Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Yon fwa ankò, mwen di nou byenvni sou kanal Clefeis US Positif. Se toujou avèk onè, respè nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme w, pote tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Dapwè enfòmasyon nou ta jwenn, lapolis nan Kafou tiye 4 bandi, yon polisye pran yon bal nan bouch, yon lòt pran yon bal nan kwis. Enfòmasyon nou ta rive rekeyi, se ta yon gwoup polisye ki konvèti tèt yo an karavàn pou yo mache pran tout bandi k ap simen latwoublay nan popilasyon Kafou a. Daprè enfòmasyon nou genyen, se yon gwoup jèn gason nan Kafou k ap teworize popilasyon Kafou a. Nan moman n ap pale la, tout pèp Kafou a mobilize ansanm avèk lapolis pou yo mache pran nèg ak manchèt nan men, polisye yo an sivil ap kouri dèyè bandi. Mezanmi, sa dejenere, moun pa kapab ankò. Sèt fwa si, si tout zòn yo te konn fè sa konsa, Pòtoprens t ap resi rale on souf. M pral fè nou koute kòman sa te ye nan Kafou, kisa k ap pase aktyèlman la, lapolis avèk bandi k ap twoke kòn yo, malchans pou bandi yo, se yo k viktim. Nou ta engra anpil si nou ta ale, si nou pou nou pa ta di tout abòne nou yo mèsi. E ou menm tou ki poko gade videyo nou, ou menm ki poko abòne ak kanal la, nou diw mèsi. Si ou fin gade videyo a, toujou mete nan kèw pou kite yon mesaj pou nou, kite yon videyo, kite yon, padon, kite yon kòmantè pou nou, epi abòne kanal la, epi pataje l. Konsa chak fwa nou lage yon videyo, w ap toujou gen yon notifikasyon ki rive lakay ou. E mèsi paske nou prete m atansyon nou. Rete gade videyo a jiskaske l fini, m pral fè nou koute kòman sa te ye nan peyi Dayiti avèk gwoup bandi sa yo k ap teworize popilasyon Kafou a. Pat sou mesye sa yo e ki nan zòn nan, ok. Te ka fon ti pale avèk, piske son nèg ki renmen, oh monchè, mezanmi, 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 son nèg ki renmen Kafou anpil. Mwen l tap eseye rele m la, m ale, wi, wi, ou gen rezon, wi la pat bò kote mwen, li renmen Kafou a tout bon. Ezayi, kòman w ye? Bonswa Ismaël. Pandan w ap rele m la epi se ou k vin nan tèt mwen, m konnen w renmen Kafou anpil. Alo? Wi, alo Ismaël. Wi, mwen di pandan w ap rele m epi mwen menm se ou k vin nan tèt mwen, paske m konnen w renmen Kafou anpil. Anpil, se sa. Monchè, e mèsi anpil paske ou te panse avèk nou nan komin Kafou. Nou konnen ke nou menm nou pa fanatik oubyen nou pa patizan dezòd, nou pa patizan lòbèy, e se nan liy sa ki fè ke nou menm, ki fè ke nou toujou egziste antanke moun. E n ap pale la antanke moun Kafou e journaliste de notre état. E ceci dit, m te pase nan zòn kote lòbèy la eklate a, kidonk Mawotyè 75? 79, Mawotyè 79, anwo, ki rele Charpentier, ki bay sou 87. Donk, mesye dam, mesye dam sa yo, avèk. Ah, gen fi nan yo? Gwo zam. Oh, gen fanm ladan yo, gen fanm ladan yo. E avèk gwo zam fann fwa, mesye yo, depi ayè oswa, yo kenbe zòn nan an otaj e yo kenbe yon ansanm de moun anndan popilasyon an an otaj. E sa ki pral fè ke mesye sa yo, yo te bay, te gen, te lakoz ke nan tire yo t ap tire, gen 6 moun ki pran bal. Men yo te tire yo t ap tire a tou, se pa t ap, yo pa t ap tire avèk lapolis. Se ke nèg yo debake nan vèy yon jenn gason, youn nan jenn gason ki yo di e ki ta mouri selon yo menm e ki ta pran kòm pretèks kòm kwa se ta karavàn, karavàn nan se de polisye ki pa danse kole avèk bandi. Depi w nèg ou di se bandi w ye, nèg yo gen enfòmasyon, y ap rive sou ou. Alò, polisye sa yo se de polisye ki nan komisarya Kafou oubyen se de polisye ki moun Kafou ki... Yo nan tout inite. Polisye sa yo, yo nan tout inite anndan polis nasyonal la. Men yo abite Kafou? Yo abite Kafou. Sa vle di ke, alò, karavàn nan tout kote. Konn karavàn nan tout kote. Donk, yo, kounye a la, nèg yo, yo di yo pa dakò, depi yo di nèg yo bandi w ye, se vòlò. kidnaping, ou se nèg ki nan lòbèy, nan bay dwòg, enben y ap rive sou ou. Enben kounye a la, enfòmasyon ki ta vin jwenn nèg sa yo, bandi sa yo, ki mete avèk yon gwoup de nèg ki pa konn kote yo sòti, enben kounye a la, nèg yo, yo di, yo pran fòk yo vanje 2 jenn gason sa yo ki te mouri bò kay, bò kay Eli Blaise. Alò bò kolèj Eli Blaise. Kolèj Eli Blaise. E se konsa, ayè oswa, mesye sa yo tonbe tire, fè lòbèy, epi yo mennen de twa nèg avèk yo, e plis pase yon ventèn de nèg avèk gwo manch nan men yo. Mwen kote yo pa al zam sa yo, pa konnen, men lesansyèl se ke, selon tout enfòmasyon m genyen nan zòn nan, nèg yo te gen gwo zam nan men yo. Alò, men moun sa yo, kote yo soti? Se moun Kafou oubyen se de moun k ap. Ede. Ede, ede pa moun Kafou, ede pa, ede pa jèn gason ki gen foli bandi, ok, ki debake nan zòn nan, nèg sa yo fè sa yo pa, sa yo pa, se sa yo pa, se sa yo bliye yo pa fè. Yo teworize moun yo nan 87, yo teworize moun yo nan 85, anwo 79, yo fè anwo pa monte anba pa desann, kote moun oblije kounye a la, ebyen oblije ap kite zòn lakay yo pou vini al viv anba Kafou. Nan nèg ki nan komisarya Kafou mande ranfò, ebyen voye blende ba yo pou ke yo kapab repouse nèg yo. E nan moman n ap pale avè w la la, e ta genyen selon enfòmasyon yo, ta gen 4 nèg ki tonbe, ok, ta gen 4 nèg ki tonbe. Nan nèg yo? Nan nèg yo. Men nan, kounye a la, e gen ladan yo ki te ap mande sekou. Alò kiyès ki stope yo? Lapolis, lapolis. Ok. Lapolis Kafou mete avèk udmo, CIMO, udmo, BOID. Alò gon ajan BOID ki pran bal nan bouch, selon enfòmasyon m genyen. Li lopital. Gon lòt, wi, li lopital. Dye mèsi. Gon lòt, gon lòt polisye e nan komisarya Kafou ki ta pran bal bò kwis. Kidonk, e nèg yo genyen, men bò kote pa yo, m p ap ba w manti, e nan moman n ap pale avè w la la, popilasyon sivil la. Wi, m aprann sa, popilasyon sivil la mobilize la. Popilasyon an mobilize ak manchèt, manchèt pikwa pou mache pran nèg yo. Ou moute nan mòn, w ap pran bal. Paske genyen de polisye an sivil k ap mache pran nèg yo paske moun Kafou gon pratik yo pa mele avèk bandi. Menm jan w wè yo te dechouke makout la, enben sa k pase la nan moman n ap pale avè w la la. Sa vle di ke pa gen dòmi nan, pa gen dòmi aswè a la. Se sa k genyen kòm enfòmasyon la. Enfòmasyon an se ke polisye mete avèk moun ki anndan Wi, popilasyon sivil la. Popilasyon sivil la, yo akonpaye lapolis pou kapab mete lòd nan dezòd paske popilasyon an bezwen viv. Jodi a la, ou imajine w Ismaël Valestin, Tout lekòl fèmen nan 87. Tout lekòl fèmen depi nan 79, 87. Alò, 79, lè n di 79, chapantye, lè w monte pou al chapantye, sa vle di ke ou vin, li vin mete w jis nan 93, li vin mete w jis nan Bwochè. Sa vle di ke si yon gwoup gang ap fonksyone, m p ap ba w manti Ismaël, afè bagay pou yon nèg e pa kanpe nan blokis anba Kafou, w ap toujou ret nan blokis paske anwo a ap okipe. Men nan kounye a la, Nesesite a se ke popilasyon an wè ke jodi a la yo pa ka kenbe sa k ap fèt la la. E se sa k fè, enben, gen dispozisyon ki pran bò kot popilasyon an. M pa pale pou popilasyon an non, men se enfòmasyon m ap ba w la. E moun yo move kou kong, moun yo avèk manchèt la, m ap pale avè w la la, moun yo gen manchèt nan men yo la. Oke? E polisye an sivil tout kote ap veye kote yon nèg ap sòti avèk zam nan men oubyen yo sispèk ou la, w ap pran bal. Donk sa vle di ke. Alò, se popilasyon li menm, popilasyon sivil la, li leve kanpe, li akonpanye lapolis pou mete mesye yo deyò e si yo ka rive stope yo tou. Se sa menm. Sa vle di ke nan moman n ap pale avè w la la, sitiyasyon an, se sa l ye. Popilasyon an pa dakò sa k pase a la, sa vle di ke afè w tande yon nèg ap di w wi e yo e se mechanste k ap fèt, yon seri de bagay, popilasyon an pa mele avèk bandi. Non se sa fè m mande gen anpil moun fò yo fon fò yo tenyen je yo paske m wè sa moun kafou ap fè la m pral m pral m pral m pral louvri li nan la m ba yo fon ti pale paske fò yo rive mete mesye yo deyò si yo te fè l nan savyen si yo te fè l nan 400 mawozo se ki bò l ye li menm. 400 mawozo la se lè w prale se lè w prale Gantye se zòn Gantye wi. Fon Parizyen ou pral sou Malpas donk mesye sa yo se la yo tabli kò yo tabli tant yo men gen anpil ladan yo ki abite Kwadèboukè ki abite sou zòn Santo donk kounye a la popilasyon li menm nan zòn Kafou. avè m. Bon, ann di aswè a la, kòmsi moun tout zòn kote gen gwoup gang yo, kòmsi yo di, bon, ok, m ap swiv demach moun Kafou yo. Ou panse nou ka rive la 15 desanm, e pa gen kenn gang anndan peyi a, wi? Non, non, pa gen danje, pa gen dòmi nan je la. Ou wè m pale avè w la la? Wi, m pale avèk plizyè moun Kafou ki di m sa la, e popilasyon an nan lari la. Nan komin Kafou, aktyèlman la, nan moman n ap pale avè w la la, popilasyon an, enben, sitou nan zòn Mawotyè 80, Mawotyè 79? 79, jiska Bwochèt, y ap bare anwo, bare anba. Sa vle di ke gen sènay k ap fèt la. Sènay, sa vle di depi w nèg ou pa dwat, yo te gen non yo te site nan bagay vòlè, vòlè frijidè, vòlè dèlko. Tankou mwen m te fè tou dèlko la, yo te vòlè dèlko mwen. Men depi ou nèg, yo site non w sèlman. Depi yo site non w sèlman nan yon bagay, e ke gen prèv ke ou menm ou se yon vòlè, ou se yon zenglendo, ou se yon nèg kòmsi k ap pran afè moun, m p ap ba w manti w ap pran kout manchèt. Donk sa vle di ke se kwa sitiyasyon an ye la, sa vle di ke la population est mobilisée, la question de droits de l'homme et pour parler de droits de l'homme, sa vle di dwa de lòm se nòmal paske depi gen abi, gen mechanste k ap fèt, fòk dwa de lòm entèveni. Men se pa de moun k ap fè moun mechanste, e pa moun k ap fè moun mechanste pou y ap reyaji sou sa non. Nan moman n ap pale la a, dwa de lòm mete dwa de lòm nan sou kote. Nan moman n ap pale la a, dwa de lòm sou kote paske popilasyon an ap eseye rezoud yon sitiyasyon ki pa dwe fèt anndan komin Kafou. E pou la kesyon de karavàn nan, karavàn nèg yo, yo pran kòm pretèks, alò se sa wi, kòm pretèks. Yo pran pretèks sou baz ke 2 jèn gason ki te tonbe yo, se sou baz kòmsi nèg sa yo, enben, pa ta fè pati de bandi, yo ta akize mesye Karavàn yo kòm moun ki ta touye nèg yo. Men non, pa gen okenn, an nou di, ankèt ki mennen sou sa pou ta di vrèman se ta militè polisye ki ta tiye nèg yo. Men nan kounye a la, yo menm yo sèvi mesye bandi yo, yo sèvi avèk sa kòm pretèks pou kapab fè, pou kapab teworize moun 79, moun 81, moun 85, moun 83, moun 87. Antouka, lè yon bagay rive nan yon zòn, kòmsi ou pa la pou bay tèt ou jistis, kòmsi gen lapolis ki la, gen lajistis la ki la, se yo menm pou n al jwenn, oke? E fò yo mete moun sa nan wòl yo. Se sa. Alò, vèy ki t ap fèt, youn nan jèn gason yo t ap fè vèy pou yo, selon enfòmasyon n genyen, enben se nan moman vèy la, mesye sa yo debake avèk gwo zam pran fwa, enben yo teworize popilasyon an, enben moun ki pa dakò avèk yo pran bal. E se sa k fè w pral vin jwenn 6 moun pran bal nan moman mesye yo te fè entèvansyon yo. Kidonk, nèg sa yo ki di yo se moun k ap defann 2 ti mesye ki tonbe bò kote kolèj Eli Blaise la sou baz ke yo ta akize mesye Karavàn e ladan yo, yo deklare ke tèt yon polisye ki rele Gary, ki se yon polisye djanm nan komin Kafou, k ap fè yon travay anraje. Misye pa rele bay bandi a zanmi m, depi w di se bandi w ye, enben m p ap ba w manti, Gary sa a, enben Gary, enben li menm li entèveni, depi gen prèv ou se bandi, enben randevou kay bawon, randevou kay bawon, sa vle di ke Gary sa pa jwe. Sa vle di sa li vle di sa l vle di a. Epi l vle di sa l vle di a, sa se sa k rive ki fè ke mesye yo mete tèt Gary a pri. Nèg yo mete tèt Gary a pri, nèg yo di fò yo touye Gary. Poukisa yon nèg oblije anvi touye yon polisye paske polisye a pa vle wè bandi? Polisye a fè travay li. Paske w se bandi. Ebyen sa k fè ke jodi a la, anpil moun t ap kesyone sou lanmò ti mesye yo, men pa rapò avèk sa k pase la, anpil moun, menm moun ki te pran lapenn pou ti mesye ki tonbe yo, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske ti mesye sa yo pa t enplike nan yon seri de zak ki fè ke se de gwoup de nèg ak zam ki vle vanje yo, paske sètènman se de moun ki ka gen fanmi, ki gen fanmi kanmenm. Vwala. Donk se sa k ap pase la. Donk se fineray youn ki t ap fèt jodi a la, e vèy li fèt yè swa, e se nan moman vèy la, mesye yo debake, yo fè lòbèy, enben yo fèmen tout moun anwo 79 Chapantye. E lè m te rive nan zòn nan, anpil granmoun ap di m retounen paske mesye yo pa respekte okenn moun, yo pa respekte pèp ap, y ap met bal sou moun. Donk se sa k fè ke jodi a la. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil Esaïe. Pridan, pridan, e m ap mande tout moun e Kafou ki la e k ap eseye deloje. Mobilizasyon an ap kontinye. Anpil pridans, anpil pridans. Radio Mega. Vwala, m panse se BA wi. Bòn aksyon. Sa yo enpòtan. Sa yo enpòtan e pou n fè ok sa yo enpòtan. Wi medam mesye se jan nou tap tandel la ou menm ki gen pitit fi ou menm ki gen pitit gason Ba yo prensip, pale avè yo, pa lage yo konsa, pa di tifi a di w l gon mennaj la, san l pa konn destine moun nan, ki kote l soti, ki ras li, ou konprann, se ekip vakabon, antoulèka se konsèy.